Hi guys, mwen espere ke nou tout nou anfòm. Jodi an mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Videyo jodi an se kijan ke nou kapab prepare yon mask pou akne, bouton ki nan vizaj nou, tach nwa guys. Pou nou reyalize resèt nou an, men tout sa ke nou ap gen bezwen. Sa se yon curcuma, sa nou rele safran guys. N ap bezwen poud la epi nou pral itilize l. Nou tout nou konnen ke curcuma li bon pou retire tach, pou seche bouton, e si ke po ou gra, li ap ede ou pou retire anpe grès nan vizaj ou. Si ke figi ou gen bouton tou, li ap ede ou pou seche. N ap bezwen un peu d'eau. Kounye a la, premye bagay ke nou ap fè, nou prale n ap mete yon kiyè curcuma. Kounye a la, nou pral mete 2 kiyè dlo. Nou p ap fè pat nou an twò kole, guys. N ap fè l yon ti jan pou l likid, ok? La, nou deja mete yon kiyè. Nou wè kijan ke li kole, nou pral ajoute yon dezyèm kiyè, guys. M ap di yon gran mèsi avèk chak abòne mwen yo ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kòmante e ki toujou ede m pataje yo. E avèk ou menm k ap gade videyo sa a jodi a, men ki poko fè pati de fanmi sa, mwen espere ke ou peze ti klòch la kounya pou ka fè pati de fanmi sa. Ni sitwon an tou guys, n ap bezwen yon mòso sitwon. Nou tout nou konnen l deja, sitwon an li vrèman vrèman enpòtan pou vizaj nou, ok. Li ap pèmèt nou seche kèk bouton ki nan vizaj nou, tach nwa yo, l ap elimine yo. La, nou ap prije sitwon nou an nan melanj nou an. N ap mete 2 kiyè sitwon. Aprè sa, nou ap byen melanje melanj nou an pou ke tout engredyan nou yo fè yon sèl. Sa a se yon penso. Nou ap itilize yon penso mekòp pou nou te kapab aplike melanj nou an sou vizaj nou, guys. Kote ki gen tach nwa yo, kote ki gen bouton yo, n ap byen, byen, byen aplike melanj lan. N ap kite li poze pandan 10 minit. Aprè sa, nou prale rense vizaj nou avèk dlo ki pwòp e trè trè pwòp. Aprè sa, n ap seche vizaj nou epi n a ban m nouvèl, guys. M ap di yon gran mèsi paske ou te gade videyo sa jiska lafen. M ap mande w si ou te enjoy videyo a, kite yon like, pataje l ansanm avèk fanmi w. E si ou potko abòne, m ap mande w pou fè sa kounya. N ap wè nan yon pwochen videyo. Ciao!